m wè de medam sa yo antre nan baz. De medam sa yo nan baz la menm. Ah, m pa konn sa k pase non. Fò n ta fè yon tcheke medam yo wi la. Dora, depi lè m fin marye a, m pa janm ka gen kontwòl manzè non men. Sa w di a yo pa manti non, nou pa gen kontwòl manzè menm nan baz non. Manzè lage baz sou tèt pastè a wi. Vini apa, vini la, vini nan dènye, m pa konnen pa vini bon. An palan de sa. Anfèt, se dematen m brose m nan bra la, mesye, manman lè di m bagay k pase la. Bagay la ret nan menm jodi a la nèt. Se sa la konn ledi. Kisa? Avan tou, kiyès ou ye? Nan ki legliz ou mache? Se la m pral wè si m pa ka soti nan sa m ye la menm. M bezwen konn poukisa m te marye a. Jodi a m ap koupe souf li. M bezwen konn poukisa m te marye. Jodi a se dènye jou pou m konnen si vye pastè sa p ap mouri avèk ti cheri sa. Mèsi baz la. M ap tann li. Anfèt, se dematen m brose m nan bra la, mesye, manman lè di m bagay k pase la. Bagay la ret nan menm jodi a la nèt. Se sa la konn ledi. Ey, bèl timoun, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye silvouplè? Kòman w ye? Anfòm, e ou? Mwen anfòm. Mwen, sa fè plizyè fwa m toujou ap pase bò isit la. M pa konnen si se bò isit la w abite. Bon, mwen pa rete la non, mwen jis konn pase la m al legliz. Donk mwen pa ka rete non, Bondye beni w. E gade non. E tou senpleman ou p ap ka ban m yon minit? Jis pou m ka esplike w yon bagay. Kisa? Avan tou, kiyès ou ye? Nan ki legliz ou mache? M pa ka ba w manti, m pa moun ki legliz. Men m santi sa p ap yon pwoblèm pou m ta antre legliz pou ou. Non. Ou ap ka antre legliz pou mwen. Poukisa? W ap antre legliz pou chanje lavi w, paske Jezi a la pa gen tan ankò. Li t ap bon si w ta chanje vi. Si m ta chanje vi? Wi. Non, sa p ap janm ka yon pwoblèm pou mwen. E m santi ke pandan ke m ap pale ansanm avèk ou a, m jwenn yon tranzisyon nan ou menm. Bon, m pa konnen si sa t ap yon pwoblèm pou w ta ban m nimewo telefòn ou. Non. Bon, mwen p ap ka kite nimewo telefòn mwen non. Li t ap pi bon si w ta pase legliz la dimanch a 7 è. Dimanch a 7 è? Wi. M santi sa p ap yon pwoblèm pou mwen. Mèsi. Bon dimanch. Ann koze pou m anfòm. Pa anyen menm non, bon m pa wè medam yo menm nan baz la non. Yo kraze baz. M ta renmen konn sa yo genyen. Fò nou pase tcheke Niya pita wi. Tcheke l pou nou konn sa li genyen, pa konn ba la. Mezanmi Niya, Danaïka, hey. Medam sa yo kraze baz nèt. Medam sa yo vle kraze baz nan men nou, ey pap pase konsa. Fò nou fè yon jan pou n al chèche medam yo, oh pa fè sa. Yo te konn bèl anpil la, si yo rive chanje yo la. Ey yo! M gon pay la, ou pap rale yon pay? M konnen ou pap pa. Ou pa janm bay yon pay ou menm. Bon, ou konnen se li ki pa monchè, se avè l pou m mache. Fò w pran bay wi. W ap pran anvan yo pou mèt ay. Ou pa menm konn pran pay menm, ou toujou cho pou mache avèk pay nan afè w menm. Se konsa mwen gen moun yo konn pran wi. Kòman w ye? Oh, ou trè prese wi. Prese? Ou ka ban m 2 ti minit pou ti pale. Ok, sèvant. Bon, la gen yon ti frechè, kite nou kanpe la pito. Bon, madanm lan la. Laverite avè li. Men sa k regle menm sèvant? Anyen non. Kòman w ap bouje menm? Kòman legliz, aktivite legliz la ye? Bon, pa mal Bondye, tout bagay anfòm wi. Sensèman, nou fè sa. Men, se wòl nou, nou pa ka pa fè l. Men, menm ke mechan kanpe rèd dèyè nou, men avèk sekou Granmèt la, nou konnen ke anyen pa ka tonbe sou nou. Men aprè sa sèvant, sa w regle menm? Anyen, nou la n ap rete. Bon, sèvant, bagay la bon pou mwen menm ak madanm nan non. Sa k koz? Bon, m pa konnen sa k ap pase madanm nan. Depi nou fin marye a, bon, madanm nan ban m anpil pwoblèm. Ou wè maten an la, si m pa mete gason sou mwen maten an la, menm sou mòn nan m pa ta prale non. Tèlman madanm nan ban m pwoblèm, li di m p ap soti. Kenbe m ki fè m tout bagay. Konsa wi. Jan w tande la sèvant. Ebyen, n ap kontinye priye Bondye, se li k ka chanje move tan an an bon tan. Se vrèman enpòtan sèvant. Se sèl Bondye k ka di yon mo nan ka sa. Ebyen, n ap rete n ap fè volonte l. Se pou w ede m priye sèvant, petèt Bondye ap chanje tout bagay pou mwen, ke m konnen yon lè sa gen pou chanje. Menm ke ou wè l pa vle koute m k ap pale pou m, m espere yon lè Bondye ap chanje l. L ap konprann tout sa m te konn ap di yo. Wi. Bondye ka fè sa, m kwè sa. Bon, sèvant, kòm ou di m prese, m sot sou mòn nan, m fatige, konnen depi maten m soti. M gentan konnen depi w nan lari, se ti levanjil w ap bay. Men atansyon ak moun yo deyò a, dayè ou konnen gen vye moun deyò a. Atansyon avè yo, paske m kwè yo. Ou konnen gen bann satan deyò a ki dèyè tante w, pa okipe w non. Sa w ap fè a se fè l, petèt w ap jwenn yon viktwa sou mechan. Sèvant, m pa ka di w antre, dayè w te kanpe sou sèvant. Sèvant, m ap kite w ale. Mwen dakò sèvant, bòn jounen. Mwen dakò sèvant. Ke Bondye pwoteje w sèvant. Mwen dakò sèvant. Cheri! Oh, cheri! Cheri! Wi! Wi pastè, pa gentan vini. Ah, m vini cheri. Ah, cheri, m tèlman fatige la, m pa kenbe w non. Kite m chita nan do. Chita pito. Pastè, poutèt mwen gentan mwen fè yon ti chita sou sa, gentan yon pwoblèm cheri. Ah cheri, sa pa yon pwoblèm cheri, jis konnen fatig la, fè yon ti chita non, m ta fè yon ti pale. Chita non cheri. Pastè, lè w ap preche, w ap di mari pa fè madanm li soufri, kòman w santi w? W ap fè m soufri konsa. Humm, di m kòman w santi w non. Cheri, kote menm bèl sa w ap di a? M pa fè w soufri cheri. Se ou k ap bay tèt ou pwoblèm. Se ou k ap bay tèt ou pwoblèm. Lè m di w yon bagay ou pa ka konprann. Epi w gon ti pwoblèm tou depi m pale avè w de Bondye sa ba w pwoblèm. Men sa m pa renmen yo. Men, jan w wè la la, ou wè se yon fwaye sa ye? Oh, cheri, m tèlman fatige la, pran ti dlo pou mwen souple. Ebyen ok pastè. Se la m pral wè si m pa ka soti nan sa m ye la menm. M bezwen konn poukisa m te marye a. Jodi a m ap koupe souf li. M bezwen konn poukisa m te marye. Men dlo a wi cheri. Oh! Mèsi cheri. Mwen te swaf la. Si li pa byen jele. Si. Li byen jele. Cheri, mèsi anpil pou dlo a wi. Dlo a bon. Dlo a byen jele cheri. Wi, m konnen. Oh! Oh! Oh, m santi m yon ti jan la, m te pran solèy sou la maten an la. Wi, m konn sa, m konn ou fatige, ou fatige. M konn sa cheri. Ou pa kòman, ou pa fè anyen maten an? Non, m poukò m, kounye a m pral pran yon ti bagay.